M di nou bonsoir. Byenveni sou chanèl pa m nan, chanèl pa w la ki se Pierre Jean, Ayiti Anviwònman Devlopman. Donk jodi a m vin nan vizit, vizit se nan lokalite Plenn Maten. Ou menm ou gen dwa enterese a kilti yanm nan. Gen plizyè fason ou kapab gen yon jaden yanm. Ou ka fè fèm tè, ou fè travay li, fouye bit, achte plan yanm, epi fè plante l, epi jwenn yon moun pou pran swen jaden an. E ou kapab jije tou achte yon jaden yanm. Achte yon jaden yanm, ou kapab jwenn li nan Plenn Maten. Jaden yanm sa ke w ap gade la, se yon jaden yanm ki pou vann. Ansanm avè m, ann al wè jaden an e m pral diskite pri a tou avèk vandè la, avèk pwopriyetè la. Swiv videyo sa e m panse ke si l enterese w, w ap kapab antre an kontak avèk mwen sou nimewo 48 40 85 84, 48 40 85 84, e nan fen videyo a m ap ba w nimewo pwopriyetè jaden sa, mèt jaden sa, pou w kapab antre an kontak avèk li, pou w kapab achte jaden sa, pou w kapab tou vin yon moun pou al fè dyòlè ke w gen jaden yanm Ayiti, ke w gen jaden yanm nan Plenn Maten. E Plenn Maten ou konnen, se basyon, se baz kilti yanm nan. Ou pa ka envesti nan kilti yanm nan Plenn Maten pou pèdi lajan w lan. Jamè, jamè. Never, never. Ann swiv ansanm avè m videyo a. Ou menm ki se pou la premyè fwa ou pral gade videyo sa a, mwen envite w nòmalman lè w fin gade l abòne avèk chanèl la, pataje l. E si w te deja abòne, depi m lage yon videyo gade l, rann mwen sèvis la, gade l. E pou n fè travay ke n ap fè nan agrikilti la, nan kesyon plantasyon yanm nan, nòmalman mache, byen mache. Donk se yon fason pou nou vann imaj peyi a de fason pozitiv, pou lòt moun kapab wè Ayiti a nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt nivo. Rete konekte a chanèl nou an epi swiv kòman sa pral ye anndan videyo sa. Mèsi. Bonswa Frenel, kòman w ye? E bonswa Pierre, mwen anfòm e ou menm? A ben nou la n ap kenbe, donk nou la ankò, nou vin vizite jaden, jaden yanm, sa se yon bèl jaden, jaden an ble. Wi, waw, ou mete pwodui ladan deja? Wi, li gen angrè. Ok, gade yon jaden mesye. E l apèn pran angrè a, li pa gen anpil tan non. Gade, gade konbyen, gade 3 tèt. Wi, sa e 3 tèt. 3 tèt yanm nan, 3 tèt. Waw jaden an bèl. Oh Frenel, fon ti pale m de jaden sa non. Jaden yanm sa, depi kilè ou plante jaden yanm sa? Jaden sa mwen plante l mwa novanm. Ok mwa novanm. Akoz te gen anpil lapli, nou te vin pè met angrè a paske lapli a t ap lave l twòp. Epi nan lè lapli a vin ban nou yon kanpo la epi nou mete angrè a ladan l. Ok. Men l t ap gentan pi avanse wi. Ok. Twòp lapli a pa bon pou jaden. Twòp lapli pa twò bon. Un peu de la pluie, un peu de pluie, un peu de soleil. Donk se sa ke jaden an bezwen. Si jaden an pran lapli sèlman nèt, li pap bon. Li pap bon. Ok. Li pap donnen. E ki objektif premye w avèk jaden sa? Yon dwòl kesyon wi. Bon. Antre lajan? Jaden sa, de tout fason, depi w fè jaden, se pou antre lajan. Antre lajan. Se pou antre lajan, men sa m bezwen, gon yon pwojè m bezwen reyalize. Donk sa se vann, m ap vann li jan l ye a. M p ap fouye l, moun nan k ap fouye l, plan l pou li, yanm li pou li. Bwa yanm li pou li, sèl tèt l ap ban m. Ok, n ap vini wi. Donk jaden sa ou konte vann li. Ou menm ki enterese ta gen yon jaden yanm, e yanm se de trè bòn kalite, an Ayiti nan zòn Plenn Maten, jaden sa ke m ladan la. Se yon jaden ke ou kapab achte l san pwoblèm, san pwoblèm. E kòman sa fèt? Kòman dil la fèt lè yon moun ap achte yon jaden? Kòman sa ye? Fon ti pale, fon ti pale m non de sa. Bon, lè yon moun ap achte yon jaden, se kòmsi se yon bèt w al vann nan mache. Sa vle di, nou ba moun nan, nou, anvan moun nan ban nou kòb la, nou siyen yon kontra avèk li devan jij. Nou pa al nan kazèk riral non, nou devan jij de pè komin nan. Nou ba moun nan papye jaden l menm jan n te ka ba l yon papye bèt. Ok, ok. Se konsa sa ye. Sèlman, li fin, depi w fin rekòlte, ou retire yanm, ou retire plan, ban nou tè nou. Paske tè a vin ra. Bon, nou pral rive la. Ok. Donk se konsa, vant lan fèt. Nòmalman gen yon kontra k ap siyen antre vandè la e achtè la. Wi. Donk sa ap fèt devan yon jij de pè. Wi. Dakò, gen yon kontra k ap liye nou. Donk, kòman sa ye? Moun nan fin achte yanm nan. Konbyen tan yanm nan ap pran pou l pare? De plantasyon an a moman pou l rekòlte, konbyen mwa sa pran? Anviwon 9 mwa. Anviwon 9 mwa. Anviwon 9 mwa. 9 mwa, ok. Anwo 9 mwa, moun nan kapab kase yanm nan. Wi, sou 9 mwa l kase l. Kase l. Èske lè l fin kase l la, vle di ke kontra l fini? Non, lè l fin kase l. Ok. Yanm nan se 2 rekòt li genyen. Pale m non, paske m pa twò bon nan domèn nan, se ou menm ki pwofesè m la, Frenel. Ok. Li fin kase yanm nan sou 9 mwa. Li fin kase yanm nan sou 9 mwa. Apre sa, l gon rès 3 mwa ankò pou l pran rès yanm nan li menm, e dezyèm donezon an pral pare sou 3 mwa. Si l vle, si tè a e pou li li ye. Li ka pran dezyèm donezon an ba l toujou, li kite plan l gwosi toujou. Men si tè a pa tè l li ye, ou mande l tè a, li oblije rache yanm nan ak tout tèt la. Li pran yanm nan, li vann li nan mache oubyen bay agwonòm, epi plan an, li al replante l si l vle. E konsa sa ye. Donk la, yanm nan, nòmalman lè w achte l, li etann sou 12 mwa. 12 mwa. 12 mwa. Donk lè w fin rache l, lè w fin fè premye fouy la, kase a, epi, men si moun nan pa egzanp li lòt kote, yon moun ki ta aletranje oubyen yon moun ki lwen e Plenn Maten ta achte yanm nan nan men w. E si moun nan ta aletranje, epi pou l achte l Plenn Maten, ebyen. Kòman w kapab ede l? E kòman m ap ede l? E si l kite jaden an sou kont mwen, paske gen moun ki konn achte jaden, pa egzanp, gen yon jaden m te vann nan zòn Donte, mwen te vann li bay agwonòm nan, l tou kite jaden an nan men m. Ok. Epi lè se mwen ki, e mwen ki achte eskwad pou li, se mwen ki met angrè, se mwen ki fè yon seri de tout bagay nèt, de A a Z. Men si moun nan li menm ta aletranje, pa egzanp, li p ap vini, sa ka rive li di m vann yanm nan pou li epi voye lajan an pa transfè, transfere lajan an pou li. Oubyen pitit li, madanm li, si l pa janbe avè yo, yon fanmi l, yon pwòch li, ba yo lajan. Epi replante l. Ok. Replante l pou li. Ok, ok. Men moun sa li menm, l ap gen yon fason tou pou l jere w pou tan ke w mete wi, o sèvis li, o sèvis jaden an. Ok. Sa sa. Donk se byen. E ou di jaden yanm sa w ap vann li, e pa vre? Wi, se sa. Ok, ok. Yon moun ki enterese la, li kapab kontakte w la? Byen rapid. Nan ki nimewo? 35 71 98 85. E sèlman li menm. Ta renmen gen yon jaden, kèlkeswa kote li ye nan mond lan, yon jaden yanm Plenn Maten, li kapab achte l nan men jenn gason sa k rele Frenel Dolny. Donk se yon jenn gason ke mwen menm mwen kolabore avè l, m konn achte plan nan men l, se yon jenn gason trè trè serye. E dayè se yon gran gran plantè yanm ke li ye. Se youn nan gran plantè yanm nan mwen de 2 zan, misye gentan, jenn gason sa a ki te nan edikasyon, li kapab, li gentan plante anpil, anpil yanm. Men se prè ke l te al fè nan Fonkoze ki se yon kès depay de kredi. Ou kwè sa? Wi. Se yon kès depay de kredi, je kwa. Si m pa twonpe m, Fonkoze, Fonkoze. Èske m pa twonpe m? Antouka, sa ka rive ke m twonpe, wi. Men, se pa yon bank ke li ye. Se sa m konnen, men m kapab twonpe tou. Si m twonpe, n a korije m, paske tout moun kapab twonpe, sof les imbéciles qui ne se trompent jamais. Ok, sof enbesil yo, yon moun di w li pa janm fè erè, konnen ke li se yon enbesil. Eskize nan videyo a, men petèt nou t ap pale de Fonkoze e te al prete. Ou menm, ou ki vle antre nan kilti yanm nan, ou kapab toujou kontakte Mesye Frenel Dolné, ki se yon jenn gason ki abite Plenn Maten, ki nan kilti yanm nan, men li ta renmen vann ou jaden sa, li ta renmen pèmèt ou tou antre nan kilti yanm nan. Tan pou kòmanse al fè fèm tè, achte plan, sesi sela, men ou deja lage yon yanm la k ap prepare, k ap an mwa dout, E se pral yo rele yanm, sa se yanm ra li ye tou, yanm mwa dout chè wi. Li chè. Ah, yanm mwa dout chè. Se nan lè sa pral gen pwojè. Wi, pral gen pwojè epi li chè anpil, anpil, anpil. Si yanm nan vann 800 dola, ti sak la 900, e an mwa dout l ap nan 1000 konbyen dola? Nòmalman, yo konn vann 1200 dola mwa dout. 1200 dola, dakò. Yo konn vann 1200 dola. Depi mwa dout te 1200 dola. Gen anpil yanm nan. Agwonòm yo konn bezwen yanm, nou pa ka jwenn li pou n ba yo. Yo tounen ak kòb la wi. Èske se nan moman yo bezwen lan yanm nan ra, paske lè sa moun te gentan plante, Men ki, ok, nou nan vant jaden an, wi, se sijè prensipal la, se jaden sa ke ou gen pou vann nan, n ap pale de li. Men ki epòk bò isi a gen plis yanm, moun yo kiltive plis yanm? E nan epòk moun yo kiltive plis yanm? Kòmsi rekòt la menm. Se mwa desanm. Mwa desanm, mwa desanm, ki toujou gen anpil, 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 anpil yanm. E nan lè sa pa gen pwojè. Se nan lè sa ki pa gen pwojè. E nan lè sa tou yanm nan, sak la konn bese jiska 600, 700 dola. Ok. Men ki epòk nou fè pi bon, nou kapab fè yon ti lajan nan yanm nan ki gen nen nan vizaj li? Apati de janvye jiska septanm, yanm chè. Yanm chè, ok. De janvye a septanm, yanm chè. E kòman ou ye nan kilti yanm nan? Èske ou plante yanm tout, pandan tout mwa yo? Èske se sa moun bò isi fè? Èske se sa ou fè? Èske li pa ta bon tou pou nou la plante yanm toutan nan Plenn Maten? Li ta bon, men li pran anpil kòb. Ok. Li pran twòp alò envestisman yo twòp sou nou. Pa egzanp, si yon moun ta di w ap plante 100 000 bout yanm, w ap rekòlte lajan, se vre, men l ap manje w anpil, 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 anpil lajan. Paske bwa yanm nan achte, n achte l angrè, achte, n achte l. Tè a, dèfwa, tè a tou se a fèmen n a fèmen l. Tout sa w ap fè e lajan ki fè l nan kilti yanm nan. Men lè w ap tire lajan, w ap tire l, w ap tire l doub, w ap fè avantaj ou a, w ap fè benefis. M poko janm tande yon moun ki plante yon jaden yanm ki di m li regrèt. Ok, ok. Yon moun ki plante yanm pa ka regrèt. Èske sa pa mande tou pou gen anpil tan pou jaden an? Èske si yon moun pa gen tan, anpil tan, li kapab envesti? E kòman si li pa gen anpil tan, li kapab envesti? Si w pa gen anpil tan, w ap chache yon moun ki gen tan, ki pou ede w. Ok, ok. Èske jwenn yon moun de konfyans lan fasil? Bon. Ou konn se yon sitwayen serye, èske jwenn yon moun de konfyans lan nan kominote a la, yon moun ta envesti, petèt se yon premye jaden, gen lòt jaden ki gen pou vann ankò, èske jwenn yon sitwayen konsekan, yon sitwayen ki serye nan kominote a, èske li osi fasil? Li fasil. Ok. Li fasil. Ok, ok. Paske moun k ap jere jaden an pou ou a, li menm li gen pwòp jaden pa l. Ok. E sitou, depi chak sa jaden an bezwen, se ou menm ki reponn avè l, moun sa pa pral nan fè w fè pèd. Pa egzanp, angrè a, se ou k ap mete l. E bwa yanm nan, se ou k ap achte l bay. Bit yanm nan, se sèlman sa l ap fè pou ou. Se lè eskwad la vini, l ap vini, li bese nèg yo, li di, a, mesye, kout sapat sa te merite rive la wi. Epi boujou yanm nan vini pou ranmase, li ranmase l. Men e pa anyen ankò. Ok. Se sa li ye. Bon travay ou t ap fè la. E wi, sa yo, yo merite pou yo. Lè yo konsa l pa bon. Fòk ou plwaye li. Plwaye li nan, paske l gen nouvo boujon l pral pouse. Ok. Sa e ti kras boujon l pouse la, kounye a fò ou plwaye l nan bwa yanm nan, pou yanm nan ka vin pi bèl. Ok, ok, ok. Se konsa sa ye. M pa t konn sa non. Yanm nan ka vin pi bèl. Ok. Ok, ok, se travay sa ke nou fè. Nou pa kite l gaye. Non, fò l pa gaye. Ok. Fò l, tankou sa yo la, si sa e chape, l chape sou mwen, la m gentan pa ka retire l ankò. Ok. Men l pa dwe konsa. Ok. Paske lawouze a pa dwe tonbe sou bit yanm nan. Ok. Si l tonbe sou li, sa ka anpeche ke yanm nan pa ba w gwosè yanm li t ap ba ou a. Ah, ok, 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 ok. Lè l kwaze, ou di m bagay trè, trè enpòtan la, ou di m lawouze a pa gen dwa tonbe. Non, li pa dwe tonbe sou bit yanm nan. Oh, pa gen dwa tonbe sou bit yanm nan. Non. Ok. Donk, la ankò m nan yon jaden yanm avèk Frenel Dolné, se yon jaden yanm ke sitwayen sa k abite Plenn Maten, li konte vann. Ou menm ki ta renmen envesti nan yanm nan an Ayiti, ou kapab achte jaden yanm sa. Apati de jaden yanm sa ou fin achte, ou kapab pa vann yanm nan epi ou fè makosèt. E pa sa? Wi, fè makosèt. Pale non, pale yon ti pale m de makosèt la non. Makosèt la, se youn nan fason ki pèmèt ke ou ogmante kantite jaden ou gen. Ou ta dwe gen. Ok, ok. Pa egzanp, si ou gen jaden sa la, ou ta renmen ane k ap vini pou gen yon pi gwo jaden, ou kapab fouye yanm nan, ou fè makosèt avè l, ou replante l. Epi si l te 1000 bit, Malgre plan an poko pare, pa egzanp, jaden sa pare mwa dout, malgre ta gen konpayi, ou di a m p ap vann yanm sa. Ou fouye l mwa dout la, ou rache li, epi ou replante l lòt kote. Anndan jaden sa, ou ka fè de jaden avè l. A di jaden an vin ogmante. Ok, ok. Ok, makosèt la se. Donk se teknik sa ou te itilize tou pou te kapab ogmante jaden w de fason rapid. Wi. Paske m wè nan 2 zan la. Nan 2 zan. Donk se yon ritm vrèman ekstraòdinè. Wi, donk se a grann vitès ke m gentan wè w ale la. Ok. Nan kesyon nòmalman kilti yanm nan. Ok. Donk ankò yon fwa ke mwen Plenn Maten, mwen avèk yon zanmi ki rele Frenel Dolné. Frenel se yon jenn gason k ap plante yanm. Yon jenn gason ki te nan edikasyon, ki te nan sal de klas, men l wè sa l ap resevwa kòm salè, li pa t kapab reponn a bezwen pèsonèl li, a bezwen fanmi li. E pou se, kòm yon jenn inivèsitè, li te kite sal de klas, li te vin envesti tan l nan kesyon agrikilti, sitou nan kilti yanm nan. Donk li te oblije prete lajan nan Fonkoze e li te envesti l, e avèk disiplin, jodi a, aprè 2 zan, li antre nan kare youn nan jèn ki se k ap plante anpil, anpil yanm. Men sepandan, yanm nan, ou kapab vann li lè l pare, ou kapab vann li tou yon jaden yanm. Sepandan, jaden yanm sa, Frenel, ki objektif ou avè l? M ap vann li jan l ye a. W ap vann li jan l ye a. Ok. M ap bay li. Donk se yon jaden yanm ki k ap pare nòmalman nan mwa out. Donk ki mesaj ou voye a nenpòt moun ki ta renmen e ki ta vle achte jaden sa a? Bon, e nenpòt moun ki ta vle achte jaden an, li sèlman kapab kontakte m sou 35 71 98 85. E kisa w pwomèt li an tèm dakonpanyman lè l fin achte jaden an? Si m pa gen tan, m ap voye je pou li. W ap akonpanye l nòmalman, jere jaden an pou li, rekòlte jaden an e jwenn lòt tè pou kapab replante jaden an pou li. Ok. Se sa l ye. Ede l, egzanp moun nan gen dwa okay, moun nan gen dwa se yon pwofesyonèl, li pa gen chans pou l ta vin nan jaden an chak tan jou. Nan jaden an li menm, tankou boujon sa yo wè k ap pwogrese la, k ap pouse la, wè sa anplwaye la, bon demen w ap vin jwenn li prèske menm jan, paske grandi ap grandi. Ok, ok. Li mande swen. Ok. E si moun nan pa gen tan, mwen m ap akonpanye l pou li. Ok. Akonpanye l pou li epi lè jaden l pare, li vin rekòlte. Ok, enben Frenel m te kontan pale avè w wi, m espere ke tout bagay ap mache. Ankò, nimewo w? E nimewo a se 35 71 98 85. Reprann li pou mwen. 35 71 98 85. E si w pa jwenn Frenel sou nimewo a, w kapab toujou kontakte m tou nan 48 40 85 84. 48 40 85 84. Non pa m se Pierry, m t ap fè yon ti koze avèk Frenel Dolny nan lokalite Plenn Maten sou kesyon yanm, e di menm kou li gen jaden yanm sa, jèn jaden yanm sa k ap prepare nan mwa dout, ke li vle vann. Ou menm ki enterese, toujou tape nimewo m 48 40 85 84 e nimewo Dolny Frenel ki nan kontni an, ki nan videyo a. Epi, se fason sa nou menm nou kapab ede yon jèn avanse. Se fason sa nou kapab vann imaj peyi Dayiti de fason pozitif. Rete konekte a chanèl pa nou an ki se Pierry Jean, Ayiti, Anviwònman, Developman. Ou menm ki pral gade videyo sa pou yon premyè fwa, m envite w a abòne. E ou menm ki se deja yon abòne, m envite w gade videyo a epi pataje videyo a. Donk se sa. Mèsi, mèsi. Donk a la pwochèn pou yon lòt videyo, pou lòt kontni sou agrikilti.